Nan dezyèm videyo sa, nou pral dekouvri dans la pratique la notion de variable. Nou sonje nan videyo avan nou te di tout done w yo, fòk ou stoke yo dans des variables. E nou te eksplike kisa yon varyab ye. E si nan pwogram ou an, w ap mande itilizatè la, pa egzanp, non l, fò w kreye yon varyab pou sa. Si w ap mande l laj li, fò w kreye yon varyab pou sa. Si ou bezwen ke li ba w yon repons, il faut que ou kreye yon varyab pou sa. Donk, se sa, la notion de variable, li vrèman enpòtan nan yon pwogram. Mentnan, kijan ou deklare yon varyab? Donk, yo di déclaration de variable. Pou w deklare yon varyab, premyèman, w ap mete tip varyab la. Sa pral depann de ki done w ap mande itilizatè la. Èske se yon nonb? Si se yon nonb, ou mete tip varyab la. Answit, ou mete non varyab la. Varyab la, fò ke l gen yon non pou kapab idantifye l. E m ap raple nou ke non varyab la, li pa dwe genyen aksan, li pa dwe genyen ponktyasyon. Li pa dwe genyen, pa egzanp, li pa dwe gen aksan egi, aksan grav, tout sa. Donk, non varyab la dwe senp. E answit, non varyab la, si w ap itilize yon non ki, alò, yon non ki, m ta di ki kole, pa egzanp, si w ap mete de non ansanm, ann di, pa egzanp, m ap mete yon varyab ki se vitès max. Enben, m pa ka ekri vitès max la konsa. Donk, la a, li pa twò eksplisit. Enben, pou m kapab ekri l yon fason ki pi vizib, pwogramè yo toujou itilize yon sentaks ki rele notasyon camel case. Notasyon camel case la, se kisa l ye? Se lòske ou gen de mo w ap itilize, pa egzanp, si w ap ekri vitès maksimal, donk ou pa ka mete espas nan non varyab sa a, men w ap kole yo. Donk ou kole yo ansanm. Men ou remake li pa twò lizib. Enben, pa konvansyon, pwogramè yo, dezyèm non an, li kòmanse l an majiskil. Donk se sa yo rele notasyon camel case. Donk premye non an, ou ekri l nòmalman an miniskil, epi premye lèt nan dezyèm non an ke w kole avèk premye non an, ou mete l an majiskil. Lè sa, ou rele sa notasyon camel case. Donk, se yon astis nou dwe itilize lòske nou ap bay varyab nou yo non. Answit, lè ou fin mete tip varyab la, ou mete non varyab la, e lè sa, ou pral, ebyen, bay varyab la yon valè. Pou bay varyab la yon valè, w ap mete egal, answit ou mete valè varyab la. E pa bliye, kòm tout enstriksyon an pwogramasyon, li dwe tèmine pa yon pwen virgil. Nou te eksplike sa nan videyo avan yo. Donk, an gwo, se konsa ou deklare yon varyab an pwogramasyon Java. Donk, n ap raple, pou deklare yon varyab, ou mete premyèman tip varyab la, dezyèmman non varyab la, e answit pou bay varyab la yon valè, ou mete egal epi valè a. E nou sonje, fò ke li tèmine pa yon pwen virgil. Donk, se konsa ou deklare yon varyab an pwogramasyon. Alò, nou kapab remake Eclipse, li souliye sa yo an wouj paske, ben, li pa konèt sa, li pa konèt yo. Donk, nou pral wè kijan pou nou deklare yon varyab. Kòman ou deklare yon varyab? Pa egzanp, m bezwen deklare yon varyab tanperati. M bezwen stoke tanperati 32 degre nan yon varyab. Enben, pou sela, kisa m ap fè? 32, nou sonje nan tip de varyab yo, enben, yo gen yon kantite yo ka stoke. La, m genyen le type byte. Li kapab stoke yon nonb ant mwens 128 e plis 127. Men nonb mwen an, li twouve l nan entèval sa a. Enben, m ka itilize le type byte. Se vre, ou ka itilize le type int. Dabitid, pwogramè yo toujou itilize le type int. Men remake tip int lan, li peze 4 byte. Short byte lan, le type byte, li peze 1 byte. Donk, m privilejye sa ki pi piti, okipe pi piti espas de memwa la, le type byte. E donk, m bezwen stoke tanperati 32 nan yon varyab. M ap itilize, pa egzanp, le type byte. Ok, fòk ou mete yon tip. Answit, m ap itilize non varyab mwen an, ki se tanperati. Tanperati, ok. Non varyab la, ou ka ba, depi ou respekte konvansyon de nomaj yo, ou kapab bay non w vle. Answit, pou m stoke valè la ladan l, m mete egal, epi m mete valè a, ki se 32. Vwala. Donk, ou pa pral mete degre dèyè l, anyen ditou, ok? Donk, se sa. Donk, la, mwen deklare yon varyab ki stoke yon valè. E valè sa a, mwen idantifye l grasa non sa a, ki se tanperati. Donk, m konnen, se kòmsi anndan kaz memwa m nan, la, mwen stoke valè m nan, epi m mete yon etikèt sou li, m fèmen l, m mete yon etikèt sou li, m fèmen l, epi m make tanperati sou li. Donk, an gwo, se konsa ou deklare yon varyab. Answit, nou genyen le type int. Pa egzanp, si m ap deklare yon varyab kote m pral stoke ane a ladan l. M kapab, premyèman, bay, m ap itilize le type int, sèt fwa si. Enben, m ap di tip varyab la ki se int ou integer. Dezyèmman, non varyab la ki se ane. Ok, nou sonje pa daksan. Donk, se sa k fè m pa ka mete aksan nan ane. Answit, ane nou an se 2019, donk m mete egal epi m ba l yon valè, 2019. Epi m mete pwen vigil. Vwala. Donk la, mwen deklare yon varyab de tip int ki gen pou non ane, epi ki stoke 2019. Donk se konsa, se prensip la pou itilize yon varyab. Answit, nou te gen le tip, e nou te gen osi le tip float. Float li menm nou te wè, se nan tablo nou an, float se te pou de nonb a vigil. Se de nonb a vigil. Nou di nonb a vigil, men konnen an pwogramasyon, ou pa ka itilize vigil nan nonb yo. Donk, an nou deklare yon varyab de tip float. Pou sela, pa egzanp, nou kapab di, nou pral stoke yon nonb a vigil. Nou mete tip, le type float. Answit, nou mete nombre, pa egzanp, nombre décimal. Wè, donk, nou itilize la nosyon, la notasyon camel case, epi mete egal 15.3. Vwala. Donk la, mwen stoke yon nonb a vigil de tip float. Men ou remake Eclipse li souliye sa. Alò, li souliye l paske lè w ap itilize le type float, fòk ou mete F pou float dèyè valè a, yon fason pou konpilatè la ka rekonèt li. Donk, si w pa mete F la, enben, Eclipse, ou remake li pa kontan, pwogram ou an p ap konpile. Donk, le type float avèk le type long, si nou genyen osi le type long, nou te wè sa. Answit, nou genyen le type double. Ok, donk, tip sa yo, si w ap itilize yo, lè w fin mete valè a, il faut ke w mete premye lèt lan non yo an miniskil dèyè valè a. Donk, se trè enpòtan avèk, petèt nou gen dwa wè sa yon ti jan tòdi o kòmansman, men avèk lapratik, n ap kapab fini pa abitye avèk yo. Donk, lòt bagay ankò m t ap di, se ke nou remake m pa mete 15,3, se 15.3. Donk, se notasyon an anglè, donk, anglè li pa sèvi avèk virgil nan nonb desimal yo, se pwen. Ok? Donk, se sa, an gwo, se, m kapab di se konsa nou pwogram, nou kreye, nou deklare yon varyab. Donk, varyab nou yo, nou pral sèvi avèk yo. Lè nou pral sèvi avèk varyab nou yo, n ap jis itilize non yo. Se kòmsi, nan tiwa m nan, si m bezwen konnen sa k anndan tiwa, m ap jis gade etikèt ki sou kouvèti a. E lè sa, m ap konnen ki sa k anndan l. Se menm jan tou, si m bezwen konnen ki sa ki anndan varyab sa, enben, m ap jis fè apèl a non varyab la, epi òdinatè la ap di m men ki sa ki stoke anndan l. Ok, donk ou pa oblije konnen ki sa stoke anndan l pou lenstan, pou otan. Pa egzanp, si w ap mande itilizatè la laj li, ou pa konnen ki laj itilizatè la pral rantre. Ok, donk se varyab la, ou pral fè apèl a non varyab ki stoke laj la, epi non varyab la, li pral di w men ki sa ki stoke anndan l. Donk, se sa nou wè kijan pou nou deklare yon varyab. Nou wè varyab la li pa dwe genyen ponktyasyon, aksan, li pa dwe gen aksan, li pa dwe gen espas tou. Donk si ou bezwen mete de mo, donk ou kole yo ansanm epi ou itilize la notasyon camel case ki se dezyèm mo a, ou kòmanse l pa yon lèt majiskil epi ou kole yo ansanm. E answit nou gen le type long. Long, jan m te di sa, ban m pran egzanp. Long li menm, si m ap stoke ane limyè. Ane limyè. Donk, la, ou mete on, li ka pran on 9600 milya, ok, milya, ou mete, li ka stoke on nonb ki vrèman long. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Epi fòk ou mete L majiskil dèyè l. Mete L majiskil dèyè l de tip long pou montre ke se yon varyab de tip long pou konpilatè a. Paske si ou pa mete, enben òdinatè la li pral konsidere l kòm etan yon varyab de tip int. E lè sa a, varyab de tip int yo, yo gen yon kantite yo stoke, donk, kou l rive ladan, l ap sende l. Donk, tout chif yo p ap stoke nan espas. Donk, an gwo, se konsa yo deklare yon varyab. Nan videyo ki vin apre a, nou pral fè, nou pral kòmanse fè dè operasyon matematik avèk varyab nou yo. Nou pral manipile varyab nou yo nan memwa òdinatè la pou nou wè kijan pou nou fè dè kalkil, tou sa, ki pral ede nou pou nou fè pwogram nou an mache byen.